Bonjou tout moun, byenvni nan nouvo bilten enfòmasyon an. E gran pwen k ap domine aktyalite a, gen 4 non ki sou lis pou ranplase premye minis Joseph Jouthe nan kad yon konsansis. E nan moman n ap pale la, gen gwo reyinyon ki tanmen, e gen evantyalite pou prezidan repiblik la, mesye Jovenel Moïse, chita pale ak divès pati politik pou pale sou eleksyon. Dezyèm gran pwen k ap domine aktyalite a, se tantativ darestasyon Jimmy Cherizier, alyas Babekyou, kote plizyè enstans nan lapolis la kont arestasyon ansyen polisye a, Jimmy Cherizier, alyas Babekyou. Nou se Paspatou, yon stasyon denfòmasyon, yon platfòm de fòmasyon sur le web, sur la toile, nou la. Live, show, scoop, entèvyou, kòmantè, analiz, nou antre tout kote, nou bay tout nouvèl, nouvèl cho. Swiv devlopman jounal la. Bien le bonsoir, bien le bonjour, allô plaisir, bien matin à toutes, José Lexidor. Bonjour à chaque grenn zanmi, auditeur, auditrice de Radio Télé Éclair. Eh bien, Louko Désir, eh, tu as dit vrai. M mande w pou bay tèt nou klòch. Kounye a, se kesyon de bat lestomak li ye wi. Bay tèt nou klòch. Non, pito pa bat lestomak mwen. Bat lestomak ou, bat lestomak ou e ou byen bat li. Quatre noms, quatre noms, quatre noms sont en liste pou ranplase Joseph Jouthe nan kad yon konsansis. Kat non ki sou lis la pou ranplase Joseph Jouthe nan moman n ap pale la. Gen de gwo reyinyon k ap fèt, Louko Désir, enben, pou kapab, enben, ranplase Joseph Jouthe paske prezidan repiblik la ta sipoze tanmen yon chita pale avèk divès pati politik nan jou k ap vini la yo, jis pou kapab, enben, antre nan konsansis sa a peyi a ap tann pou kapab antre dan lèzeleksyon. Menm lè, menm lè li parèt enpe difisil, menm lè li parèt enpe difisil, men sa ki diskite e enpe patou atravè Lèzetazini Damerik, sitou avèk Etazini Damerik, avèk le Kanada, Lafrans, fòk nou di ke kesyon gang nan, se sa yo ki sou tab la, e kesyon prezidan repiblik la li menm, selon enfòmasyon yo, ki ta gen volonte selon sèten diplomat, men e fòk li fè valwa volonte sa a, selon tout sa k ap pale nan nivo entènasyonal la. Alò, Louko Désir, les quatre noms ki nan lis la la, genyen mesye Gardy Leblanc. Gardy Leblanc. Gardy Leblanc. Leblanc, OPL. Edmond Supplice Beauzile. Edmond Supplice Beauzile. Sa w di m la a? Ale toujou. Ann avanse. Joseph Lambert. Joseph Lambert. Kòman poze? Charles Jean-Jacques. Kiyès? Charles Jean-Jacques. Charles Jean-Jacques. Ansyen òdonatè. Kat non ki an lis pou kapab vin ranplase Joseph Jouthe. Nan moman n ap pale avè w la la, se ke gen de pwoblèm ki poze anndan gouvènman an. E yo estime ke fòk genyen sa nou rele yon lòt gouvènman pou kapab tanmen konsansis sa a, paske selon entènasyonal la, peyi a ta sipoze reset. Reset, nou konn tout lè yo reset yon telefòn, sa vle di ke yo remanyen telefòn nan, se tout bagay nèt ale. Donk sa vle di ke jodi a la, e selon entènasyonal la, m ap pale selon entènasyonal la, tout lè enfòmasyon mentnan a la une ces derniers temps, se kesyon gang yo k ap bay pwoblèm anndan peyi a, kesyon G9 yo di ki ta genyen kontak avèk, kontak sere avèk gouvènman an, e avèk pouvwa sa ki la a, e lòt pwoblèm se ke pati politik yo, yo menm ki poko vle tout bon vre chita. Men gon reyinyon yo pral konvoke pati politik yo la. Pandan m ap pale avè w la la, gen de kout fil k ap fèt la, k ap pral jwenn ki kout fil pou divès pati politik ki nan sa nou rele ligne dure lan, l'aile dure lan de l'opposition, à savoir le secteur démocratique. Se sektè demokratik la ki poko vle chita avèk Jovenel Moïse. Alò, gen de kout fil k ap fèt la nan nivo entènasyonal la, k ap wè kòman yo kapab, enben, fè fòse, ann di byen, nou byen di fòse, ok, pati politik sa yo chita avèk Jovenel Moïse pou ke yo kapab antre dirèkteman nan kesyon eleksyon yo. Kidonk, jodi a la, Louko Désir, fòk nou di ke bagay yo pa fasil, entènasyonal la wè trè mal fason ke Jovenel Moïse ap jere pouvwa a, men. yo a un certain niveau, paske Lèzetazini an grann pati se youn nan pi gwo sipòtè Jovenel Moïse. Donk jodi a la, pouvwa sa, pouvwa Etazini an, kidonk mesye Trump pa ta vle pèdi lafas, tonbe la pèdi lafas pa rapò avèk apui ke l te bay, e ke se sa k fè ke l ap fòse ke l ap fòse Jovenel Moïse òganize dè eleksyon e jwenn yon konsansis minimal avèk lopozisyon demokratik, avèk lopozisyon elaji, pou kapab omwen sove sa k dwe sove. Kidonk se sa k pase la jounen jodi a la. Lentènasyonal yo trè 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 chita, yo kanpe kilè nan ganach nan kesyon eleksyon an, yo vle pou ke genyen yon palman ki tabli, ki tabli nan ane 2021 an. Kidonk fòk gon palman, fòk gen eleksyon, se eleksyon ap sòti nan eleksyon, alò palman sa a pral sòti nan eleksyon ki gen pou òganize. Menm lè prezidan repiblik la li menm, Jovenel Moïse, e avèk tout pwoblèm ki poze la yo, pa ta kapab òganize eleksyon prezidansyèl paske yo pa fè l konfyans, men entènasyonal la chita sou sa n rele òganizasyon dè eleksyon lejislativ pou ke, enben, gon vid enstitisyonèl ki konble. Ok, n ap dakò, Esaïe César, sou sa nou te di nan Maten Deba. Tranzisyon se dènye bagay k ap vin sou tab la, ou dakò? Wi. Tranzisyon se dènye bagay k ap vin sou tab la. La tranzisyon, se sa m te pral di w la, la transition est sur la table, la transition est déjà sur la table. Pandan m ap pale avè w la, la, tout opsyon yo sou tab la. Wi, men fò tout zèl kato fin itilize, fin epize. Enben se sa menm. E tranzisyon se li ki pral, tranzisyon fò m di w Louko Désir, tranzisyon an se li menm ki pral fè reset la nèt. Sa vle di ke ou pral twouve w nan ane 2021 yo la, avan ane 2021 an, goumen gang ak gang. Apati de moman kote yo mande pou arete mesye Barbecue an, fòk nou di ke genyen yon franj anndan lapolis nasyonal la. Bay tèt ou klas paske ou toujou di sa, gon franj anndan lapolis nasyonal la ki pa kanpe, ki pa dakò nan kesyon arestasyon Dimitri, Cherizier. Sa w di la, reprann sa w di a. Gon franj anndan polis nasyonal la ki pa dakò kesyon arestasyon Jimmy Cherizier alyas Barbecue. Donk sou baz ke Jimmy Cherizier se yon ansyen polisye. Se pa sa sèlman, se ke yo di ke anndan polis la, anndan menm m pa pale franj sa anndan lapolis la, yo estime ke misye viktim, ok, don matrakaj de des organisations de droits humains, de certaines organisations de droits humains ki ap regle de bagay pèsonèl avèk Jimmy Cherizier. Kidonk, anndan polis la, gwoup sa, li anpil, m p ap ba w manti Louko Désir. Anpil, trè byen. Si polis la gen 15 mil polisye, si polis la gen 15 mil polisye, genyen 7 mil polisye ki pa dakò arete Jimmy Cherizier. Ah bon? Gen 7 mil polisye nan tout baz konfondi anndan polis nasyonal la ki pa aksepte ke yo arete Jimmy Cherizier. Kidonk, ou pral jwenn nan yon tan ki pa twò long, goumen ant gang ak gang paske mesye nèg Jenèf yo, y ap goumen pou ke yo fè yon inifikasyon anndan peyi a, pou moun pa fouye moun, pou vòlè pa atake moun. Nou pale vè gè sivil la. Gè sivil, se sa menm, se sa ke m di w se bay tèt ou klòch. Gè sivil la, sa vle di ke li pral chita nan nivo, li pral derape nan nivo avèk mesye Jenèf yo, fas ak lòt je, e lòt je yo, lòt je yo, nou konnen ki yo menm antre dwat dirèk nan kesyon e atake moun, e ou pral vin jwenn, enben, yon gwoup ki pral sòti Senmak pral atake Odma, ou pral jwenn yon lòt gwoup ki pral afilye avèk Jenèf, ou pral jwenn lòt gwoup ki pral, menm gwoup Jenèf la, pral atake mesye 400 mawozo yo, e depi se moun ki pa antre nan liy kesyon de la Jenèf la, se goumen k pral fèt fas a fas, e popilasyon sivil la pral tounen sib nan kad dosye sa, e lè sa a ou pral jwenn sa n rele gè sivil, e lè sa a lentènasyonal pral atenn avèk, pral kanpe, pral rive a sa, pral abouti a sa yo bezwen an, ki se risèt peyi a, entèvansyon militè dè Nasyonzini, du Conseil de sécurité des Nations Unies, k ap etidye pandan m ap pale avè w la la, pou kapab mete Ayiti sou koup regle.